Salut tout moun! Nan videyo jodi a, m vin montre nou kòman e ki kote ou telechaje bouton nou wè yo mete nan videyo yo, tankou bouton like yo, bouton abòne yo, bouton pataje e kèk nan efè pou vwa yo, tankou efè koulèv, tou sa. Trè rapid, m pral montre w kote ou kapab jwenn kèk ladan yo. Pou fè sa, ou prale Chrome. Lè w rive sou Chrome la, w ap klike nan ba de chèch la, w ap klike Snaptube. W ap tape Snaptube. Snaptube. Men l tou make la. Lè w rive la, w ap klike sou premye lyen an. Epi w ap klike sou telechaje. Ok, w ap klike sou kote w wè l make da fè. M pral enstale l, m ap fè gran bak pou m ka enstale l pou nou wè. M pral kote m te gen telechaje deja, m ap enstale l. M ap enstale l. M ap kite l fin enstale. Lè l fin enstale, l ap moute pami aplikasyon m yo la. Ok. M ap klike sou li la pou m ouvri l. Lè m rive la, m ap klike sou agree pou m kapab dakò ak kondisyon aplikasyon an. M ap klike sou sa, m ap klike sou Hello ankò. Lè m rive la, m ap tape nan ba de rechèch la, bouton ke m bezwen. M ap ekri screen, screen bouton. Ok, m ap klike sou premye a. Nou wè yo deja ba nou yon pakèt bouton abòne, bouton like, nou konn wè yo mete nan videyo yo. M ap klike sou sa. Ou wè la yo di top 7 free green screen. M ap klike sou download. La, ou konnen se yon videyo ou bezwen. Si w bezwen nan mizik, w ap klike sou nan pati mizik. Men se yon videyo. Nou wè li make 144p, 360p, 720 HD. Si w pran 720 HD, li pi bon toujou. Men la, m ap pran, si w vle ou ka pran 360p. W ap klike sou 360p a. M ap klike sou 700, si w vle nan sa w ap pran. Ok, l ap toujou moute ti sa lè w ap telechaje l. Epi m ap tounen. Lè w fini ou pral sou galri telefòn ou an, w ap jwenn li. Si nou remake kote n ap gade e ti 2 a monte la, m gen 2 aplika, m gen 2 ladan yo k ap telechaje la. Pou m pran efè koulèv yo, m ap ekri screen serpent. Si n ap remake la, men sa nou konn ap gade nan videyo, yo konn mete yon koulèv ki kouri dèyè moun, tou se sa. Ou wè la, si m bezwen sa la, m ap klike sou nenpòt sa m bezwen la. M ap klike sou download ankò. M ap pran nan pati videyo a, m ap pran swa 240p ou 360p. M ap telechaje l nòmalman. Lè m fini, sou KineMaster m ap retire fon vè la. Sa depan de jan w pral fè montaj videyo w la. Men sof ke mwen montre nou kote pou telechaje yo. Mèsi a tous.